DHS pase mèt konpayi, mèt biznis avèk patwon travay yo lòd pou yo revoke travayè ayisyen yo. Daprè jounal New York Times ki soti vandredi pase a la, eben yo fè konnen ke patwon konpayi yo, yo jwenn lòd nan men DHS pou yo revoke anplwaye ayisyen yo ki gen tps. Sa s on gwo tèt chaje avèk yon gwo konfizyon ke aksyon sa vin lage kounye a la ant patwon plizyè konpayi, konpayi sa yo avèk plizyè santèn milye imigran Ozetazini, sitou imigran sa yo ki nan kominote ayisyèn nan ki malerezman, eben, yo gen presyon sou zafè tps la. N ap raple ke kriz sa rive aprè yon gwo desizyon, yon vòt ki te fèt nan Lakou Siprèm, 6 vòt kont 3, ki soti nan Lakou Siprèm jisteman, ki vin bay administrasyon federal la kat vèt pou l kapab pa renouvle pwogram pwoteksyon tanporè sa ki se tps la. Desizyon sa vin retire pouvwa tribinal sivil yo te genyen pou yo te refize oswa bloke desizyon sa yo, sa ki mete plis pase 350 000 Ayisyen k ap viv e k ap travay legalman nan peyi a depi plizyè lane nan gwo kouri, nan gwo kè sote. Yo riske pou yo pèdi dwa pou yo travay avèk rete nan peyi Etazini legalman, epi sa riske tou pou yo fasilite depòtasyon yo. Daprè nouvo enfòmasyon ki soti nan gouvènman federal la avèk rezo verifikasyon sa ke yo rele SAVE, premye dat limit pou konpayi yo te verifye otorizasyon travay la te fikse pou mwa jiyè sa. Sa ki lakòz ke anpil patwon, anpil chèf dantrepriz, anpil moun ki gen biznis yo nan gwo panik nan moman an la. Malgre ke Sèvis Imigrasyon ak Sitwayènte Ozetazini, USCIS, klarifye kounye a la ke otorizasyon travay yo pwolonje pou yon ti bout tan ankò jiska vandredi 24 jiyè, pandan ke tribinal ki pi ba yo, yo menm y ap ajiste avèk desizyon Tribinal Siprèm nan, anpil konpayi gentan kòmanse mete travayè ayisyen yo sou kote oswa sispann yo nan travay yo. Kanpe travay. Eben, yo anba gwo presyon nan moman an la pou ke konpayi sa yo jisteman pa tonbe nan penalite legal. Ki vle di Leta fè yo konnen si yo pa ranvwaye anplwaye ayisyen sa yo, si yo pa anvwaye imigran ilegal sa yo, swadizan ki ilegal, paske tps avèk kat travay yo koupe, eben, y ap jwenn gwo amann nan men Leta santral la. Ekspè yo nan lalwa imigrasyon avèti patwon yo avèk mèt konpayi yo pou yo pa prese revoke moun sa yo avan dat limit ofisyèl la, epi pou yo chèche wè si gen lòt mwayen legal pou yo ta ede travayè sa yo jwenn estati yo, ki vle di regle papye yo nan peyi a. Enpak desizyon sa ap peze lou anpil sou do plizyè sektè ekonomik nan peyi Etazini, espesyalman nan domèn swen sante, nan mezon retrèt yo, nan domèn agrikilti avèk domèn konstriksyon, kote ke mendèv ayisyen an reprezante yon poto mitan pou sektè sa yo. Òganizasyon k ap defann dwa imigran yo kouwè Haitian Bridge Alliance leve vwa l byen wo pou denonse desizyon tribinal sa a. Yo deklare ke pifò nan moun tps sa yo te gentan bati lavi yo, yo t ap peye taks nan peyi Etazini, epi yo te kontribye nan ekonomi peyi a depi plis pase 10 lane. Defansè dwa imigran yo souflete desizyon Lakou Siprèm nan tou lè yo fè konnen ke sitiyasyon kriz sa a ak sekirite sa a k ap taye banda nan peyi Dayiti rann li enposib e menm trè danjre pou retounen revoye moun sa yo tounen lakay yo pou kounye a la. Pou fini, pandan gouvènman an li menm ap pare pou l aplike mezi koupe tps la sou lòt peyi tankou peyi Siri avèk peyi Venezyela, yo menm tou, eben, yo anba gwo presyon. Peyi sa yo, eben, defansè imigran yo, y ap mennen gwo demach, gwo batay nan nivo Kongrè ameriken an pou wè si yo ta jwenn yon lwa ann ijans pou pwolonje benefisyè tps sa yo tou. Yo fè konnen yo ta renmen pwolonje tps la pou Ayisyen yo patikilyèman jiska ane 2029. Yon rapò ki soti nan òganizasyon sa a ki rele FWD US montre ke kominote moun ki gen tps la yo kontribye a anviwon 29 milya de dola chak ane nan ekonomi ameriken an. Sa ki fè ke anpil lidè lokal, anpil politisyen avèti ke revokasyon an mas pèmi travay moun sa yo pral kreye yon gwo kriz nan nivo pwodiksyon ak sèvis nan plizyè eta Ozetazini. Ki vle di ke, eben, si yo ta revoke pou tout bon vre tps la pou Ayisyen yo an patikilye, eben, gen anpil sektè nan peyi Lèzetazini k ap afekte anpil.